Men, nèg sa gen fòs, bon, gad yon bout fèk nan men l. Mesye. Mesye, gason sou li, wi. Bon kou, alò m te ka vin konsa pou mwen avè l. Ya, men m genlè chanje, men bay dat sa la, lontan m te konnen w lan la, ou pa t gentan, on ti bout pa t gentan rete non nèg. Ah, ou te di apeti bwè, mon frè. A bon, la, ou te konn bwè. Lòt bas la pa di l anyen menm. Yo pa byen non men. Se pa tou nan. Ay. Yo. E m panse si w pa wè Djoubi, ou pa wè lòt opsyon non ka. Te al fè kèk jou nan otèl an atandan w retounen nan kay. Non, pa se la mwen vini wi pou m fè kèk jou, apre mwen vle rete nan kay la pou kont mwen. Kay la, konsa ou ka pè dòmi la? E nèg la ou pa t janm pè al ouvè janm ou ba li la, malgre l pa mari w. E sa k pa bon an? Ou pa t janm pè. Ah, pas, pa pale konsa, pas. Se pa yon kesyon pa pale konsa. Kòm se fidèl legliz la w ye, m pa gen pwoblèm non pou m kite w fè kèk jou la. Men fò w fè anpil pridans. Oh, zanmi pa m, sa k pase menn? Sa w genyen? Hein? Sa w genyen menn? Vant mwen fè mal. Ay! Sa w genyen menn? Ah, pa ka pale. Yo, ou pa t manje menn anvan w vin bwè bagay sa menn? M te manje. Hein? Sa k pase menn? Mennen m lopital menn. Kouzen. Kouzen pa m nan. Sa k gen la? Anfòm wi kouzen, epi w kòman sa ye? Bon bèl kouzen, ou konnen. Konnen nou trankil nou kouzen. Men sa l ye. Bon, kòman w wè peyi a menm? Nou pa t gentan pale non. Bon kouzen, ilèvrè ke nou pa t gentan pale, men m wè peyi a, li diferan avèk Ayiti. Yo pa menm. Bagay yo pa menm, epi jan peyi a ye a, li vrèman diferan. Wè, jan moun yo konn ap di Ayiti a, yo pa menm. Non, yo pa menm. Men sa l ye. Kouzen. Monchè kouzen, m te gen yon bagay pou m te di w depi lè ou vin la, men nou kòmsi nou pa t gen chans pou n gentan pale. Kouzen. Wè ou vin la kouzen, li byen bon, ou konprann sa m di w la, men pa panse kòmsi se menm jan avèk Ayiti. Oh non kouzen, m pa t ap janm panse yon bagay konsa kouzen. Bon, e kòb m peye wi kouzen m vin la, avyon m peye m vin la wi kouzen. M pa t ap janm panse yon bagay konsa kouzen. Ok, m konprann, men pafwa ou konn moute avyon Ayiti epi w nan menm Ayiti ankò l depoze w wi, paske gen plizyè èpòt Ayiti, ou wè sa m di w la. Sa vle di, men kisa m vle di w? Gen moun lè yo sot Ayiti, lè yo rive isit, yo tèlman manje, yo bliye si e pa nan peyi yo yo ye. Pase isi, pa gen pwoblèm grangou. Bagay grangou a depi èpòt la ou bliye bagay konsa. Ou wè sa m di w la? M konprann. Sa vle di, pa fè plèd ap manje pou pa pede ale nan banyodri. Non, m pa plede a manje. Bon, depi lè m vini an kouzen pou m byen di w, kè m bouche kouzen. Kè m bouche, m pa tèlman sou manje. Ou konnen m poko abitye. Oh, rele anbilans pou mwen man. Rele anbilans pou ou. Kounye a w sispann renmen kraze fwaye moun. Kounye a ou te di madanm mwen e si l ranse avè w anba tè, avè tè l pral ranse, kounye a ou menm avè tè. Avè tè, ou pral kraze fwaye kounye a. Bon zanmi m nan ou konn sa menm. Non, ou pa t konnen m te bon zanmi w, ou kraze fwaye kounye a. Kounye a ou mete m nan soufrans. Ay, yo, w ap peye m sa chè. Ay. Enben pou yon dènye fwa, anba tè. Kounye a ou mèt tou chwazi kote pou ale a. Swa lanfè oubyen pou sòti travay la. Peye m sa. Wi, m ap fè anpil pridan, pastè. E mwen pwòp tou, pastè. M pa mande w si w pwòp oubyen si w sal. Ok, lè m di w fò w fè pridansite a, men sa m vle di w. Ok, lè w ap dòmi, fò w asire w ke w byen kouvri. Sa m ap ba w la a, se lwa lè ti gason ret menm kote ak tifi wi. Ou tande? E ouvè kran ou byen wi pou w pran. M ap tande w, pastè. Fò w asire w ke w byen kouvri. Si w pa byen kouvri, fò w asire w ke janm ou fèmen. Ok? Paske mwen, mwen la, M si tèlman pwisan, menm kote kilòt tann m pa pase. Ay depi m wè kilòt ki tann, m santi m pa byen fin di w, m santi se fè m ta fè. Alevwa pou mòd moun yo, yo pa gade m non. Alevwa pou m ta wè l vivwa. Pase mwen, mwen, mwen la, m pwisan, ok. Sa vle di, Fò asire w ke janm ou byen fèmen. M tap sèvi w bedjine lè wap rate. M tap pou ou sèlman ou lòt fanm pa tap atake. Si renmen match se nou k tap atakan n tap al make. Si gen 3 moun k konn renmen n pa tap mitan n pa tap lake. Si te mwen m tap tou pwomèt ou ti plas nan kè m nan. M tap konsidere w kòm ti lajèt nan bwat se krèm nan. Si te mwen pa tap fè w de bagay pou m eksite w. Ou fè m yon bagay ki mare jis dlo pou m esplike w. Si te mwen tap sèvi w oksijèn sou ma pou espire. Tap sèvi w kòm yon ti mouchwa nenpòt lè wap kriye. Pa tap inyore prezans ou lanmou nou tap dire. M tap evite fè w soufri pou ke w pat fisire. Yow, nenpòt jan sa ye m tap pran ka w nan defans ou m tap avoka w. M tap toujou la pou ou nan pen sèch ou m tap zaboka w. M tap pote w nan de bra m nenpòt lè ou ta vle febli. M tap sèvi w kòm de dra baby si w tap santi fredi. M tap ba w tout enpòtans ou m pa tap mache sou fyète w. M pa tap vyole konfyans ou m pa tap chèche twonpe w. Tap kenbe m lè gen gwo van m pa tap lache w pou yon segond bbe m tap toujou la avè w pou m soutni w si w ta vle tonbe. Si m te. M te, si te mwen m te. Si m te, m ta, si te mwen k te li m tap ba w love. Si m te, m ta, si te. Ou genlè byen chanèl jan map gade la pas. Non, se pa chanèl non, se pwisan m pwisan. Aye, mwen, Bondye byen fè m. Aye, gen moun k ap di sa yo chanèl, men e pa chanèl li ye non. Ou pwisan, yo di w, yo di w chanèl. Ou pa pwisan, yo di w pa vo anyen. Enben, wè kisa fanm vle. Dèfwa moun, moun ap poze kesyon kisa fanm vle. Ou pwisan twòp, yo di w chanèl. Aye mwen, jan m di w la, Kote kilòt tann, m pa janm pase la. Enben oke pas, pou m ka pa ba w pwoblèm, lè m ap dòmi, m ap dòmi avè pantalon sou mwen. Oke, mwen, m vle pou asire w. Wi, m ap byen asire m. Pou asire w, pase ti gazolin avèk alimèt m konn tande moun yo ap di, sa yo pa demere ansanm. Se vre, se kay pastè w ye, men Pastè a tou e piti l piti l pa pitimi. Se pou sa m ka toujou m asepte w fè kèk jou la men avèk kondisyon m ba ou yo talè pou n pa antrave m paske mwen m pa konsa konsa. Wi m ap respekte prensip ou ban mwen yo pas. M poko janm konn sa k rele banyo a non kouzen. Oh kouzen ou egare, ou pa janm tande mo sa menm? Non kouzen, m pa konn sa k banyo a. Sa k banyo an kouzen? Eben e sa nou rele komòd andeyò Ayiti. Ah e menm li menm sa k komòd la? E li. Ah m pat konnen l kouzen. Eben e li kouzen pase sa k fè m di w sa, gen moun lè yo vin isi a, yo tèlman manje, yo te mèt ale nan banyo yo flòch li 3 fwa. Pouvwa pa desann. Ah m konprann ou kouzen men m pa konsa kouzen map veye m kouzen ou pa benyen pè si se pou sa kouzen tout bagay tèt frèt ou mèt poze w map map jere tout bagay kouzen m pa konsa kouzen. M byen kontan kouzen si w konprann mwen. M konprann ou kouzen epi tou depi m vin la m pa nan travay kouzen e ou kap fè tout bagay yo e ou kap ede m avèk bil yo kouzen m konprann ou se ede wap ede m mwen menm tou fò m jere w tou kouzen. M byen kontan pase bil yo anpil. M wè sa kouzen m wè sa ou pa benyen di m anyen paske m wè se sèl ou menm kap travay e ou kap ede m kouzen map jere tout bagay kouzen. Anben li enpòtan wi kouzen, li enpòtan paske ou konprann mwen wi. M konprann ou kouzen, pa gen pwoblèm, m ap toujou konprann ou kouzen. Wi paske manman ap ede w depi anba a nou te byen wè sa m di w la. Wi kouzen pa m konprann. E kouzen m ye m pa ka. E pou mizè m pase, pou mizè m pase, m mete tout bagay nèt nan kay pase mizè, kounye a jounen jodi a e sa mwen ap remèt mwen. Telefòn li sone men m devan m, li pa ka pran apèl la. Si Kounye a ankò, m fè mal pou li, m al tiye moun pou li, tout sa yo. An verite, sa pa ka rete konsa. E se pa ou e. Ban m di w, eskize mwen, ou konnen. Sa vle di w la, epi m ap ka soti tou, soti kite w la. Ok, m ap pot yon remèd ba yon moun la, e lè n vini n ap pale. Ebyen, ok, pase. Ou mèt alèz wi, tout sa w jwenn anndan an nèt, ou mèt sèvi avè l. Ok, pase. Dakò? Wi. Fè kòmsi w lakay ou. Menm ke e pa lakay ou, men fè kòmsi w lakay ou. Ok, pase. Ki remèd sa l ap pot ba mwen la? Vlope ba la men chaje l vlope ba la. Mesye o, gad nan kisa JS lage m la non. L al lage m nan vin dòmi kay moun, kounye a la pastè ap di konsa men jan pou dòmi. Bon lè moun ap dòmi èske w konn kijan w ye? Lè w vire dra sot sou w ap janm konnen bon kounye a kot kilòt pase l pa vre. Lè m lave kilòt ou m ap fèmen anndan malèt la pou yo sèche anndan. Wi, ou toujou trete m byen. M ka di ou trete m tankou yon frè. M apresye sa kouzen. Paske depi anba ou te konn trete m byen kouzen. E m remèsye w anpil tou kouzen. Enben pa gen pwoblèm non. E sa m te gen pou m di w, sa m di w la. Mèsi anpil kouzen. Bon ok, m deyò a la. Enben pa gen pwoblèm non kouzen. Dakò kouzen. Dakò kouzen pa m. Bon, kouzen m di m konsa, piga m al nan komòd li. Jezi m antrave wi. Bondye bon, kenbe m wi Senyè pou m pa al nan komòd li paske bon, e si m pran dyare, jan m ap fè? Si m pran dyare la, m p ap ka rete pou m pa al nan komòd, jan m ap fè? Senyè m antrave. M ap jere paske m wè se li menm k ap ede m. Men sa k fè m kontan an, se lè m moute avyon an m vin la. Sa fè m alèz wi, paske lè m te Ayiti sèl moto a machin m te konn moute. Sa m renmen an se lè avyon ap pran m, m nan avyon m mote, m desann, paske m ap mouri. Se lè avyon mete m atè e mwen, e konsa l te ye. Konsa bagay sa yo te ye la. M kontan wi Jezi. Epi yon lòt nèg ankò la pou ki ap vin jwi manzè la anfas mwen, m fin fè krim pou li, m fè tout bagay sa yo. Jan m wè bagay yo la, mwen menm m nan san, genlè m nan san nèt. E m pap dakò manzè la pou yon lòt moun la menm fin pase tout tray sa yo, tout mizè sa yo la menm. M pap dakò l menm. Sanble bagay sa li menm t ap bwè li fò l tounen la. Sa m ta fè la? Mwen pa gen reflechi m ap tou pete fyèl li la. Sa yo twò mal. Ta sipoze al fè cheve m oubyen m pa Oh! Gade nèg! Ya Bèna? Yo! Ak gen Bèna? Yo, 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 mwen pa konn kote, te kete yo kontre a, yo. Bèna? Yo! Donk, rete. La mwen te pa. Gade se mesye! Yo! Gad Bèna mesye, e nan zòn nan rete? Mwen m nan zòn nan la m rete wi. La wi. M te rantre la kote yon moun, te talè, talè. Se gad Bèna mesye. M rantre la kote yon limena, bon gen madanm. Non, m pa gen anpil tan la non. Limena menm bon pa se yon sèl mizè. La wi. Yo. Mèt kala t ap pale m de yon limena ki te la vre. Non, sanble limena sa brase l t ap brase. E vre. Yo tounen l. Mesye. Nan bal. Wè, wè. Li anfòm. Pa t gen Brase l t ap brase. Mwen, m konnen. Mwen, ou pa sa pa met. Depi ou pa sa pa met. Non, m ta depi m di w m pa brase. A men non, yo te brase, t ap brase. Sa ki menm Bèna? E, ou konn sa m ap fè? Ban m di w, m sitèlman prese la menn. Ban m met direksyon lakay mwen nan telefòn mwen pou ou. Ah, pou n. W al tann mwen lakay la epi pou m gade pou yo konnen lè n te lekòl la monchè kòman n te ye. Anben, mete l pou m ka. W ap tou al tann mwen. Ban m di w, kote moun nan m prale a, se yon bagay m pote pou li la. Jan m di w la, e pa bòkò m bòkò non. E m kite bòkò dèyè, se bagay li bay m pral pote. Ah, fò w pale klè. Ou pral tann mwen lakay la. Epi m ap al jwenn ou. Ah, m mèt al tann ou lakay. Oh, monchè, mwen. Bon, pita oubyen? Kon pita pou m ta ale, monchè. Non, monchè, m gen pou m pati, m gen pou m al fè cheve m, tout bagay sa yo. Gade, ou pa sou plas ankò? Lontan mwen renmen brase. Wi, non, wi, pi bon nèg, wi. Oh, oh. Mete adrès, mete adrès la, mete adrès la. Yo, bay yo. M ap pull up sou lòt bò a. Oh, oh, m di w monchè, depi w wè m di w, se tcheke m. Tcheke m wi, papa. Kounye a w fou, w ap pale pou kò w. A kiyès ou sot pale la? Kijan kiyès m sot pale a? Ou ka ban mwen nimewo a? Non, a kouzin mwen m t ap pale. Ban mwen nimewo a. A kouzin mwen m t ap pale. Non, men m konn nimewo tout kouzin yo. Ou ka ban mwen? Kisa w ap kache m nan? Oh oh. Telefòn sa pa m li ye wi. E pa ou ki t achte l non. M te konnen se pa w li ye. Lè m t achte telefòn sa ou pa t ap travay non. Hey. Ah, konsa l ye kounye a? Lè l deja kraze nan men mwen k ap peye kòb mwen pou mwen al fè m mal. Sa w te konn ap di yo, se sa vre? Sa m te konn ap di yo? Sa m te konn di yo? Kounye a m pa ka manyen telefòn ba yo. Ou pa gen pa w? Enposib. Mesye, gade Brenda, mesye. Sa k ta di la? A pa Bondye fè m te vin kanpe la. Mete l avèk tout riyèl la, bro. A men pa gen pwoblèm. Mwen t ap tann mwen lakay la, epi lè m vini, ou konnen mwen avè w, monchè. Gras. Brenda. A monchè. Mwen m sove, non, non. M sove, m mèt di w. Non. Se yon lòt, yon lòt. Anben, ok. Nou pa m di raketè non, men se yon lòt bagay nouvo nèt. Nou pral mennen la. Nouvo stil. Anben, m sou ou, bon, m ap ale mete vye vès sa. A monchè, mete sa la epi ale tann mwen lakay la epi w pap sòti konsa non. An m tou ale. Ou di m bray bras. A monchè. Bon, se bagay ki gen kòb e ladan pou mete m. Se bagay sa. A monchè, men avè sa, mwen ou konnen m pa t ap montre non bagay ki pa gen lajan monchè. Ou fin pale. Anben. Anben non, m pral lakay ou. A wi, al tann mwen. Pa gen pwoblèm. Respè. Pa rete non. A monchè, monchè. Oh, kouzen, w ap dòmi? Wi, kouzen. Pandan m chita la, m wè gon ti kabicha k anvi pran m la. Ah, e vre? Kouzen. Tèt chaje, kouzen. M gen pou m soti la, m pral kot yon moun, wi. Kounye a w vini, kouzen, ou gentan gen pou w soti ankò, kouzen? Wi, m kontre yon patnè m la, m ap rive kote l. Kouzen, fò w pa nan mache, kouzen, fò w pa nan mache, wi. Non, bon, ansyen kondisip mwen, yon patnè pa m. Epi tou m gen pou m pase fè djaz mwen tou nan yon shop. Ok, ok, m konprann ou, kouzen. Epi tou, kouzen, an pasan, m wè vire tounen w soti. M te gen yon bagay pou m te di w, kouzen, pou m te mande w. E vre. Wi, m potko mande w, men pandan w vin la, kòm ou gen pou soti, epi m di m ap tou pwofite mande w. Ou p ap ka tann lè m vini, paske m kontinye prese. W ap di m sa tou. Non, m ap gentan di w sa, e pa anpil bagay non, kouzen. Ki moun sa? Se kiyès? Se pastè wi. Kisa vin chache la ankò? Pase! Fò frape pòt kay moun fò. Ki van k voye w isi a la? M la wi. Mwen anfòm. E on bon van mwen menm isi. Bon van? Bon van. Sa w konnen k pase? Konnen se. M pa konnen non. E apre sa k te pase yo, m vin reyalize m pa t dwe reyaji konsa. M te dwe ka, m te ka fè bagay yon lòt fason. Ou konprann? Ou konnen emosyon pafwa ka fè nou aji yon ti fason, se lòm nou ye. E ou konnen depi w se lòm, ka toujou gen yon ti erè k pase. Ou konprann? E se pou sa m te vin panse yon lòt fason jis pou m te ka fè bagay yo yon lòt fason. Se pou sa wè m pandan m lakay la. Ok. Pandan m lakay la, e m te tou gen yon ti te yon moun te di m ki bon. Bon pou kisa? M te tou vin avè, m te di, ok, te vin avèk ti remèd sa yo pou sè Sara. M konnen se yon fanm trè konpreyansiv ou ye, w ap konprann sa m di w la. Remèd kisa pou m fè remèd la? Bon. M malad? Ou pa malad, e yon malad tout moun ka wè, yon malad vizyèl konsa. Pito m kanpe pou m ka tande byen sa w ap di a. Remèd kisa? M pa konprann. M trè konpreyansiv. E vre, pale pou m konprann. Si w gen yon bagay pou w di m, kanpe devan m pou w di m sa w ap di m nan pou m konprann. On bagay m bezwen konnen kouzen. Sa k nasyonalite kolonbyen ki te touye prezidan Jovenel la kouzen? M pa janm ka jwenn on moun ban m nasyonalite kolonbyen ki te touye Jovenel Moïse yo non. Oh kouzen ou serye? M serye kouzen. A di m pa konnen, a di pou w ka ban m yon ide sou sa kouzen. Epa wè a vre kouzen, e jwe wap jwe. Kòman jwe a kouzen? Alò, ou pa konn nasyonalite Kolonbyen ki te touye prezidan an? Non, m pa konnen vre non, kouzen. Oh, men ou pa sot Ayiti, kouzen? M sot Ayiti, men a di ou konnen depi lè aksyon an fèt la, m tande bagay la ap sikile sou entènèt la, men m pa janm konn nasyonalite Kolonbyen ki te touye prezidan Jovenel la. M bezwen konnen. E se epi tout moun gentan fin konnen, men sèl ou menm ki rete, kouzen. Sèl mwen ki rete, kouzen. Tout moun nan mond lan fin konnen ki nasyonalite Kolonbyen yo. E vre, kouzen? Enben m pa konnen non, ou ka di m silvouplè nasyonalite yo? Nèg yo e dominiken yo ye, kouzen. Ah, dominiken yo ye, kouzen? Wi, e dominiken. Ah, men ok, menm dominiken yo, mèsenè a. Bon, ou jwenn pawòl la, e dominiken nèg yo ye. Sa pa di mwen m pa t fin twò sòt non, kouzen. Ah, kouzen, bon, epi dat ou vin la ou pa t gentan mande m. Non, a di ou konnen lè w panse yon bagay, kouzen, m te panse, a di m pa konnen. A di mwen m te, m di fò m mande w pou m ka konnen èske se yo menm, èske se dominiken yo ki mèsenè ankò. Ou konprann wi? Ah, bon, kounye a ou konnen, ok. Ah, mèsi anpil, kouzen. Ah, men, Bondye fè w te mande m la, kounye a ou sot nan dout sa, wi. M soti wi, kouzen. Ou pa gen nan dout ankò. E pa pou dat, non. Yo mèsenè. Men mèsenè yo mechan. Pandan m ap panse, m wè w ka pè fè l, ok, m wè w ka pè pran responsabilite a ou menm, a ou menm menm pou jete pitit la. Se poutèt sa m te pale avèk kèk zanmi, yo di m, yo ban m yon chemen ki pi fasil, ok, nou ka fè sa yon fwa. Si w pè menm, ou mèt lage sa sou responsabilite m. Mwen, mwen la e m pa pè. M wè w pa pè. Tout chay yo mèt sou do m epi tout bagay ap listo. E men kisa remèd la ye? Remèd la, ou ka pè pou di ou ka gen yon pwoblèm, non ou pa gen pwoblèm. Sèlman w ap santi w gen yon pipi pou al nan banyo a, epi tout bagay fini. Remèd sa, se yon remèd ki trè bon, ou p ap santi okenn bagay doulè aprè. E lè sa, tout bagay ap nòmal. M byen kontan. Se poutèt sa remèd la trè efikas. E l ap bon pou ou, l ap bon pou mwen tou. Ok? Pa egzanp, ou ta anndan yon legliz pou yon sè ap gwo vant, sa ou pa konnen, li te gen may, li te gen may. Poutèt sa, remèd sa e. Ban mwen, ban mwen. Se yon remèd ki trè, si w vle ou ka, w ap pran. Fò m bwè tout, kòmsi m wè l tou plen. Non, ou pa bezwen bwè tout, sèlman w ap bwè yon. M te ka di w ap bwè 3 bouchon nan maten epi oubyen nan aprèmidi kèlkeswa lè a epi tout bagay ap nòmal. Wi, kòm m lakay mwen pou kont mwen, m ka bwè l kounye a menm depi w fin vire a la m mèt bwè avè l. Oh bon wi, paske l p ap fè w anyen. Paske l p ap fè w anyen se se sèl ti pèsekisyon l ap etire nan ou. Pèsekisyon? Ti ti. Pèsekisyon an? Mòd moun yo, kòman n te ka di sa? Non, men di ti liten an, ti liten an. Wi, ti liten. Enben ban mwen non, sa w ap li ladan l. Se pa anyen l ap fè. M ap bwè l. M ap bwè l. Nan ou ki twò mal. Ok? E m swete yo fè sa avèk kè, avèk kouraj epi l ap bon pou ou, epi l ap bon pou legliz la tou. Pase bagay yo, nou pa ka. Li santi bon. Ou wè pastè, remèd sa e remèd men, bwè l ou menm, bwè l. Sa k pase pastè a la? E pa w ap souke m, ou moun gwo vant ou ye w ap souke m kò konsa. M pa konprann ou. M frekan, w ap gentan konnen. Men, bwè l ou menm. A wè aprè de jodi pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Woy Jezi. A kiyès ou t ap pale la cheri? Ki a kiyès m t ap pale a? Vini ou vini pou mwen jodi a menm? E si m mande w a kiyès ou t ap pale a, ou pa ka di m a kiyès? Ou di m kouzin ou, m mande w wè, ou di m. Youn nan kouzin mwen yo, nan tout sa m gen yo, youn ladan yo. Dayè men. W ap maltrete m, e pa vre? W ap, ou souke m, ou vin la w souke m, w ap maltrete m, pa gen pwoblèm tande, pa gen pwoblèm. Ou tann mwen la m ap vini pou. M pa konprann ou sa w gen la. W ap chache pwoblèm ansanm avè m, w ap chache pwoblèm. Epi bat pou m pa vide yon kalòt nan figi w la tande. Veye w byen ansanm avè l. Sou ou, ou menm. Veye w byen tande pou m pa al chache plis pwoblèm ansanm avè w tande. Veye w tande. Gade lè manzè kisa. M pa konprann ou. Sa w ap chache a w ap jwenn li tande. Sa w ap chache a w ap jwenn li. Ou wè pandan se tan w ap fè frekan nan la tann mwen la m ap vin pou ou. Tann mwen la m ap vin pou ou. Moun nan sot nan lari tou swe tou bouke non li pa chache dlo pou l benyen vini la ap anmègde w. Fè sa lè yo fout yo kout fren wap di yo dyab ou pa wè. Mwen ap djòge, m ap djòge, li konnen m pa konn kiyès ki mwen menm nan. Men mwen wi, men mwen w t ap vini pou pa.